M salye peyi a, Bawon Laplèn. Brakiyè san pè vapè. Ok. 10 fevriye fèt Bawon Laplèn wi. Mwen te kwè gen anpil moun sou rezo a ki konn fèt la pase m k ap siveye fèt la ke mwen la. Fèt Bawon Laplèn 10 fevriye. Tout moun mache an foul, lepolis, lapolis, tout moun envite. Sèlman depi lapolis vin a zam e ba Bawon Laplèn nou pote l. Devan chapèl Sen Jozèf, vin kite byè atè, vin kite kèk moso bèf atè. Ou konprann? Konnen gen ti polisye fatra ki pral dèyè al siveye lè fèt Bawon Laplèn. Y ap fè kaka. Grangou yo ap fè kaka. Yeah, 10 fevriye fèt Bawon an. E k ap ba l 32 zan. 32 ane. Timoun nan laj, granmoun nan ponyèt. E konsa l ye. Bawon Laplèn! Akiyè san pè vapè. Yeah. 10 fevriye, devan chapèl Sen Jozèf, nan Bagòman, e li l ye!